Si bò kote pa l, peyi Lafrans ap fè lapolis nasyonal nan peyi Dayiti kado zam, yon jan pou yo fè travay yo, travay kwape ensekirite, met sekirite nan peyi a. Eben, yon lòt bò, nan katye popilè yo, pli presizeman nan yon katye popilè ki rele Gran Ravin, yon katye ki te anjandre, eben, bandi ap depoze lèzam. Bandi ap remèt lèzam. E nou pral wè nan ki kondisyon, nan ki kontèks bandi sila yo ap remèt lèzam. Se konsa ke n ap fè w konnen ke nan zòn Gran Ravin, aprè yon gwo kwazad evanjelizasyon ki te fèt nan katye popilè sa a, eben, bandi yo te santi yo touche, Bondye te pale nan kè yo, yo te deside depoze lèzam, remèt lèzam. Kòm ki dirè, lapawòl levanjil la, se pi gwo zam ki gen sou latè sa a. Pastè yo trè kontan, yo aplodi e yo remèsye, eben, fidèl yo ki te vini akonpanye yo nan kwazad evanjelizasyon sa a ki te fèt andedan katye popilè sa a. Legliz la deside rapousuiv bèl travay sa a nan plizyè lòt katye popilè, yon jan pou yo kapab, eben, pote lapawòl Bondye a bay bandi yo, pou bandi yo kapab repanti, remèt lèzam. E sa te fèt nan semèn ki sot pase a la a, kote ke 2 bandi notwa nan zòn Gran Ravin, yo te deside remèt lèzam, yo repanti, yo konvèti. An nou swiv yon bèl repòtaj sou kesyon sa a, yon bèl jès, e lapolis nasyonal te reponn prezan li menm tou pou l te vin ranmase zam sa yo. Gwo zam fann fwa lou ke n ap gad la a, eben se bandi ki nan zòn Gran Ravin, ki yo menm pandan ke yo t al asiste kwazad evanjelizasyon sa a, yo te santi, eben Bondye te desann, te pale avè yo, e te mande yo remèt lèzam. Yo repanti, yo konvèti. An nou swiv repòtaj. Swit avèk yon grand kwazad, Vizyon pou Ayiti e pou lemond, yon òganizasyon evanjelik kretyèn k abitye toujou ap lapriyè pou Gran Ravin e ap lapriyè pou tout peyi an. Ebyen nan fen kwazad la, mesye yo te touche, malgre nou te kòmanse travay avè yo deja, mesye yo sou ban pou yo batize. Finalman, mesye yo di kounye a yo remèt lavi yo bay Bondye, yo pa deside sèvi a okenn zam ki nan men yo e nou ranplase yo pa Bib. Ebyen, kòm nou te pwomèt laprès sa, yo menm tou yo te gentan rankontre ak laprès e anpil moun wè imaj yo deja e ke yo te di y ap remèt zam nan, enben jodi an la an prezans nou, nou wè yo depoze zam yo atè a. E se kisa Viamo pral fè a zam sa yo? Viamo kòm òganizasyon evanjelik nou te deja di laprès ke imedyatman yo remèt nou zam nan, n ap nou menm pèsonèlman nou p ap menm manyen l, n ap fè l an prezans otorite, otorite lapolis yo, yo menm ki gen responsabilite pou sèvi avèk zam, antanke otorite espirityèl, nou pa ka pran yo pou n boule yo, nou pa ka pran yo pou n kraze yo, se fè yo depoze l devan laprès e remèt li bay lapolis. Sa se yon modèl li ye, e Gran Ravin se li menm ki te kouvri tout baz yo. Donk si yo remèt zam, donk tout lòt yo tou santi ke se nan menm lojik la pou yo antre, paske se pa zam ki ka fè bagay yo. Donk zam nou bezwen jodi a se yon zam dyalektik epi chita pale epi se levanjil ki pou antre anndan kè moun tou ki pou transfòme paske tout moun eseye minista eseye CN CNDDR eseye tout moun eseye gouvènman men se levanjil k ap antre k ap bay lapè nan zòn. Se yon òganizasyon relijyez, kòman nou fè gen kontak a nèg a zam? Donk se nan levanjil n ap preche donk nou genyen frè Mira ki te antre nan zòn nan se li ki te riske tèt li se li ki antre k pale a nèg yo nèg yo santi yo konvenki donk pa mesay k ap bay la. Donk yo menm tou yo te deside pou y asepte Jezi Kris kòm Seyè e Sovè yo. Egal nou mande tout moun, tout fòs viv nasyon an tou va mete ansanm avèk nou pou travay sa fèt paske lè l bon l ap bon pou tout moun paske zòn sa se zòn non dwa yo te ye. Donk si l bon kounye a l ap bon pou tout moun. M panse ke donk tout nasyon kapab regwoupe ansanm a Viamo pou fè travay sa a la glwa de Dye. Nou gen 8 mwa chita mesye nan ansèyman espirityèl kouman Bondye konn chanje moun ala nan yo te touche anba kontwòl lespri Bondye mesye yo di bon dèske nou tande levanjil jodi an atravè yon jèn ki antre nan zòn nan nou te san bib san chan desperans nou te chita avè yo nou te montre yo kijan Bondye ka fè yon lòt wout avè yo diran 8 mwa nou fè ansèyman avè yo epi nou chita avè yo evanjelikman palan nou di bon vizyon Bondye te ban nou pou tout Matisan. Ala son chita nou te fè avè yo, men nou pral chita tout baz nan peyi an la pou yo touche, men mesye yo touche premye dizam atè. Paske Kris rele mesye yo pou yo vin yon kretyen. Ala dèske yo kretyen jodi an, m kwè li posib sa k fèt la jodi an ka fèt nan tout Matisan e tout Ayiti. Bon, nou se lè yo te konvèti a di nou pa t konnen. Mesye yo, m pa moun zòn nan, se Lespri Bondye ki te revele m pou m antre nan zòn nan, chita avè yo. Ala gen plizyè baz ki mande pou nou chita avè yo toujou. Kòman n ka fè sa, men se sèlman Bib. Jezi konn transfòme, Jezi konn pran moun ki pa t anyen, l restore yo, li mete yo nan sosyete a. Nou wè zòrèy ou pèse, èske sa vle di ou te Ok, nou te, nou, bon, m pa t nan pati a mesye yo. Anvan m te konvèti, m te gen de tou nan zòrèy mwen. Ala nou konvèti an 2001, ala Dye fè nou gras. Nou santi sa touche nou, si nou chanje, yo ka chanje tou. C'est ainsi Dieu, lè Dye revele m mesye yo ka chanje, m chita avè yo vrèman vre. Jodi an la, nou gen kretyen. Se son de nèg ki gen Lespri de Dye nan yo vrèman, Lespri rann temwayaj de yo. Ala mwen kontan jodi an pou laprès jodi an la ka reyini ak legliz pou n fè yon sèl. Ala youn nan mesaj nou ta renmen konnen laprès nan k la. E m ta renmen nou fè sa nan tout zòn e nan tout peyi a. Bon sa k fèt la, se pat nou menm, nou pat gen plan sa nan tèt nou. Se just Bondye revele nou sa, anba tout kout zam, nou pat pè vini. Poukisa nou pat pè vini? Paske kote n sot, kote Bondye sòti avè nou, si w wè nou rive la gen chanjman pou tout lòt moun. Alò dizon sa m te kapab di a tout lòt pastè, dizon lòt moun ki di yo y ap preche yon revèy, Revèy la se kisa l ye? Se retire, retire tout salte ki gen nan zòn yo. Se netwaye paske si salte sòti nan gravin, l ap bon ni pou mwen ni pou ou paske nou fon pati yon sèl peyi e peyi Dayiti li lè pou l libere. Sa k ap fèt la a, e pa gen ankenn presyon patikilyè ke nou menm antanke lapolis nou fè. An revanch, nou konnen destinasyon zam, si n ap si n ap eseye optimis, n ap di ke se pou stope agresyon. Men si n ap si n ap pesimis, nou ka di ke tout zam destinasyon final li se bay lanmò, pa vre? Donk, chak zam ke yon moun remèt, nou estime ke se dè vi ki pwoteje an aval. Sa vle di ke 6 zam ki remèt la yo, se pa ryen. Tankou nou wè gen omwen 3, gen 2 zam de gè ladan yo, gen youn ki Uzi a, se yon zam de konba, konba de vil ke l ye. Se 2 zam ki ka fè anpil dega. Donk, yon AR 15, yon AR 18, yon M 14, yon Uzi, se 2 zam ki ka simen anpil lanmò. Donk, se sa k fè ke zam, se otorite regilyè, de moun ki gen monopòl vyolans lejitim ki gen dwa genyen l nan men l. Lè ke zam epapiye adwat agoch nan men nenpòt moun, nou konnen ki rezilta sa bay. Donk, sa k pase la a, li fèt nan yon kad vrèman atipik, kote ke se 2 nèg ki repanti, ki vin nan yon legliz, ki remèt zam yo. Nou panse ke se yon trè bon bagay e se yon siy ke yon moun, ou pa oblije pase tout vi w nan fè move bagay. Tout moun konnen kisa Gravin te reprezante e pou n pa di Matisan dans son ensemble. Donk lòske w wè gen de nèg volontèman deside pou yo remèt zam, yo chwazi pou yo rantre nan yon kad lapè. Donk se yon satisfaksyon pou tout moun. E batay la n ap kontinye mennen l sou tout fwon. E nou kontan ke gen de gwoupman ki konprann sa k ap fèt la, ki akonpanye n ladan l, san vyolans. E nou ankouraje lòt nèg ki gen zam tou swiv menm bagay la.